Bonjou, bonswa mes amours. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman pou prepare bone perik ou pou ka fè yon perik avèk klozi. Jodi a mes amours mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou. Map di mèsi, mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Ok guys, sa nap gade la se kòman mwen te fè grèf nwa lan. Mwen te fè grèf nwa lan menm jan mwen te fè grèf wouj lan guys. Ok guys, mwen te fè wouj la avèk yon alonj ekspresyon, alonj sa se alonj ekstansyon. Guys, alonj sa vrèman vrèman bèl. Mwen fyè de travay la, lè m fin fè travay la mwen tèlman kontan, alonj sa bèl. Ou menm ki bezwen alonj sa achte, ou ka kontakte m. Ekri m sou Messenger, Cherie Fight, Cherie Fayette. Ekri m sou Messenger, Cherie Fayette guys. Mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, se premye m ap di w kisa w ap tann ki fè w poko abòne, like epi kite yon kòmantè. Nou pral kòmanse mes amours. La guys, mwen genyen e materyèl yo m ap prezante nou guys. Sa se yon twil. Sa e twil sa nou pral fè perik lan avè l la guys. Men twil lan, nou wè twil lan guys. Sa yo se egwi guys. Egwi kwochè. Men egwi kwochè yo mes amours. Ou menm ki bezwen egwi kwochè lace, egwi kwochè lace yo disponib, ou mèt kontakte m. W ap jwenn. Men egwi yo guys. Egwi pou nou fè klozi nou. Si ou pa vle fèmen grèf ou, bezwen fè yon ti klozi tou piti, w ap jwenn egwi yo nan men m mes amours. Ok guys, men egwi yo mwen espere nou wè yo pi byen. La se grèf la. Nou wè jan alonj lan bèl, jan grèf la bèl guys. Wow, nwa lan se ekstansyon an guys. Li vrèman, vrèman bèl, mwen fyè de travay la. Sa se grèf nou pral itilize pou travay la mes amours. Sa se bone, sa se bone perik. N ap jwenn li nan menm tou le 10. Ok guys, men kwochè a, mwen mete l la pou nou. Sa, n ap bezwen sizo. Nou konnen fò nou gen sizo pou nou koupe fil, pou nou koupe grèf. N ap bezwen yon peny, n ap bezwen egwi. Sa se egwi a koud. Nou bezwen fil tou, n ap mete fil la an 4 epi n ap file egwi a pou nou ka byen, byen fè travay la guys. Ok mes amours, n ap bezwen yon tèt mannken. Ou menm ki pa gen tèt mannken, ale sou chanèl la, n ap wè travay mwen fè, mwen montre nou kijan pou nou fè. Pa di m nou pa gen tèt mannken, mwen montre nou kijan pou nou fè tèt mannken. Si nou wè yon bagay blan anba bone a, se yon sachè mwen mete pou m ka pwoteje cheve mannken m nan. Ok mes amours, pou cheve yo pa rache. La mwen gentan mete bone perik yo, men ti bone yo guys. La mwen pral mete twil lan guys. La se twil lan mwen pral mete, epi mwen pral koud twil lan nan mezi ke m ap bezwen lan, nan mezi devan an pou m ka fè perik la byen, byen, byen bèl guys. Ann swiv avè m. Kounya nou wè mwen pral asire nou ke nou byen koud twil lan nan bone an. Lè n ap koud twil lan, byen detire l. Pa kite li plwaye pou l fè ne nan mitan ni sou kote. Byen detire twil lan. Pou jou yo, pou espas ke nou pral mete alonj yo, pou yo ka byen parèt, pou l pa fè defo, pou l ka byen, byen bèl. Fè travay nou an pwofesyonèl guys. M ap di mèsi, mèsi, mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk tout ansyen abòne m yo guys. Nou fè kè m kontan a chak fwa mwen pral li. Ok, nou wè la a m ap koud twil lan. Pandan m ap koud li, m ap detire l. M ap detire l pou l pa fè pli. Pa kite twil lan fè pli nan men nou guys. Fòk li detire pou nou ka jwenn tou yo byen ouvri pou nou ka pase egwi an ladan l. Pa kite l plwaye konsa guys. Non, non, li pa bon. Ok? Pa kite l plwaye konsa. Byen detire twil lan, mes amours. Kite kòmantè, kite kòmantè, like epi pataje. Kite kòmantè, like epi pataje. Byen pase egwi an guys. Pa koud li, pa fofile l. Byen koud li, koud li sere. A chak fwa nou fin pase egwi a, nou rale l, detire fil la. Nou wè, detire fil la pou kouti la ka sere guys. Men ni guys, mwen fin koud li la, nou wè, Pa gen pli ki fèt nan mitan, pa gen pli ki fèt ni devan, ni dèyè, guys. Gade pou nou wè jan travay la soti. Mwen espere nou fè l konsa. E m ap mande yon moun ki reyisi yon perik konsa, di m sa nan kòmantè. E ou menm tou ki pral fè yon travay konsa, di m sa nan kòmantè. Pa di m nou pa gen tèt mannequin. E mwen pwomèt nou m ap pote yon lòt videyo tèt mannequin pou nou, pou moun ki pa genyen tout materyèl mwen te itilize avan yo, guys. Kounye a nou wè, mwen kòmanse koud branch grèf yo, guys. Byen koud yo. Chak fwa nou fin pase egwi an, tou ba li yon ne pou nou ka rete l, pou l pa kouri. Pa fofile grèf nan tèt moun ni nan tèt mannequin nou. Kit se yon travay n ap fè pou nou oubyen pou yon moun, pa fofile grèf, byen koud grèf la. Depi nou fofile grèf la, l ap kouri, l ap vin lach, li p ap chita. Ok mes amours, swiv avè m. Epi abòne, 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 like, pataje e kòmante. Abòne, kòmante, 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 kòmante. Pa bliye kòmante. Poze kesyon, paske sa se pati 1 pou videyo sa. Pati 2 a, mwen pral bay li, guys. Pa bliye poze kesyon pou m ka reponn kesyon nan lòt videyo a. Poze tout kesyon nou yo pou m ka reponn kesyon nan lòt videyo a, guys. M ap di mèsi, mèsi tout moun ki te abòne, ki te kite kòmantè. M ap mande nou anpil, anpil eskiz pou absans la, guys. Mwen te vrèman, vrèman okipe. Epi EDH t ap ban m yon ti pwoblèm la, li pa t vle bay kouran. Li te difisil pou mwen pou m te record pou nou. Men mwen travay anpil. Pwochen videyo nou gen pou nou jwenn sou chanèl la, se videyo tèt mannequin mwen di m ap fè a, epi videyo lwil doliv, lwil moringa, guys. Ok, mes amours. Grèf la, guys, men kijan li parèt. Nan videyo mwen pral poste pou nou an, n ap jwenn closure la, guys. Ok, mes amours, la m ap montre nou alonj ke m sèvi an. Ou menm ki bezwen alonj sa, ou mèt kontakte m sou Messenger. Chérie Fayette, n ap jwenn li nan men m. La se egwi yo, guys, mwen montre nou. Kontakte m sou Messenger, n ap jwenn yo nan men m. Chérie Fight Club. Sa se bone perik yo, guys. Ok, guys, kounye a m ap montre nou lanp UV, lanp pou nou seche jèl nou, moun k ap fè baby boomer yo, moun k ap fè zong yo bèl yo, k ap seche vèni yo, vèni UV, kontakte m sou Messenger, Chérie Fayette. Mèsi, mèsi, mèsi paske w te gade videyo sa a.